Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan ribrik 5 minit de refleksyon m nan. Mezanmi, vin pale de yon sijè ki vrèman enpòtan k ap fè anpil tripotay nan lari a. Se veye m wè pou nou ba, ki se relasyon amourez. Mezanmi, m pote konsèy pou nou de 5 bagay yon relasyon bezwen pou l dire. Nou tande? 5 bagay. 5 bagay. 5 bagay. 5 bagay. Gen 5 bagay yon relasyon amourez bezwen pou l dire. 5 bagay, pa plis. Premye a ki se konfyans, dezyèm nan ki se kominikasyon, twazyèm nan ki se respè, katriyèm nan ki se amou, senkyèm nan ki se plezi. San 5 bagay sa yo frè m, ou pa gen relasyon. San 5 bagay sa yo, ou pa gen relasyon. Ann al pou premye a, ki se konfyans. Moun ki avè w la zanmi, moun ki bò kote w la, li dwe enspire w konfyans. Paske, ann pran yon egzanp, ki trè, yon ti egzanp. Lè w al achte yon machin, sa fè w al achte l? Paske l bèl oubyen paske w fè l konfyans, Bondye epi l ka ba ou? Nòmalman, paske li ka dire, paske gon randman l ka ba ou, ebyen, se menm jan ak moun bò kote w la. Machin w al achte a, si w pou w al achte l, oubyen selon motè a? Ebyen, se menm jan pou moun ki bò kote w la. Paske moun ki bò kote w la, li dwe enspire w konfyans. Depi w nan dout, relasyon ap kraze. Depi w toutan ap doute, tout sa moun nan fè w ap doute, ou pa kwè nan moun nan, relasyon ap kraze. N al pou dezyèm nan, ki se kominikasyon. Kominikasyon se baz tout relasyon. Lè m ap pale w de kominikasyon, m ap pale w de yon bon kominikasyon, yon kominikasyon serye. E pa tankou lè w leve lematen w di, Bonjou cheri, kòman w ye? Ou ekri l yon ti mesaj, kòman w ye? Kòman w pase nwit lan? Non, sa pa kominikasyon mezanmi. Fòk ou konn sa moun nan panse vre. Fòk ou konn sa l panse de ou menm, de relasyon n ap viv la. Se sa kominikasyon. Fòk ou konn kisa l anvi. Fòk ou fè moun nan eksprime l. Fòk ou fè moun nan mete tout li menm deyò pou w konn ak ki moun w ap viv. Twazyèm bagay la, ki se respè. Tout bagay nan vi a frè m gen yon limit. Se pa kon relasyon amourez. Moun ki bò kote w la, si w bezwen konn si l renmen w, si w bezwen konn si w ka viv avè l vre, gade kijan l trete tèt li. Gade kijan l trete fanmi l. Gade kijan l trete pwòch li. Dèfwa ou konnen yon senp kòlè gen dwa fè w wè vrè karaktè yon moun. Wi, sa konn rive souvan. Moun k avè w la, eseye menm pou yon segond, menm pou yon minit, mete l an kòlè pou wè jan l trete w. Paske dèfwa moun nan konsa ou pa bay aparans, ou pa konn ki stil de moun li ye paske nou chak leve nan fanmi diferan. Moun nan ka bezwen pase yon moman, epi moman li te bezwen an poko rive. Epi ou menm ki konn sa w bezwen, ki konn ak ki moun w ap viv, ki konn moun ou bezwen, w al teste l. Men m pa vwe w al fè l fache bay vo ti repons ou bay non. Gade pou wè. Katriyèm bagay la ki se amou. Fason moun nan dolote w, moun nan trete w, fason moun nan gade li gade w, moun nan jan l sèvi avè w, depi moun nan renmen w w ap santi sa. Men tou, gen blofè deyò a, evite yo. Senkyèm bagay la ki se Jezi. Frè m, san Jezi pa gen anyen k ka posib nan mond sa. Ou mèt kwè m. Depi w pa, depi Jezi pa baz yon relasyon, l ap kraze bonè bonè.